Bonswa tout moun, sa pral depan de nan lè wap gade videyo sa. Jodi a, mwen vin pataje kelke konsèy avèk nou sou kesyon maladi kowonaviris. Kote maladi sila ap fè anpil aktyalite nan yon pakèt peyi nan mond sila. Kowona deja nou konnen li nan yon pakèt peyi, kote ke m pa bezwen site non peyi yo, se ke sa k enterese m nan ribrik sa, se ke mwen ta vle pataje kelke konsèy ansanm avèk nou. Konsèy mwen pou nou, si m ap pati konsa, premye bagay mwen te ka di nou pou nou fè, m ap mande nou pou nou lave men nou avèk repetisyon. Lè m di nou pou nou lave men nou avèk repetisyon, se kòman? A chak fwa nou fin reyalize yon choz kèlkonk, nou fin fè yon bagay kèlkonk, m ap mande pou nou lave men nou. Dezyèm bagay la, m ap mande pou nou evite manyen vizaj nou ase souvan. Bouch nou, nen nou, zòrèy nou, zye nou, tou sa. Dakò? E twazyèm bagay m ap di nou, pou nou evite, evite kote ki gen foul moun. Pa egzanp, mache yo, transpò piblik yo, kote lè n ap pran bis, bis kote ki gen anpil moun, tou sa. E katriyèm bagay m ap mande pou nou fè, pou nou kapab itilize kach nen lè nou an fonksyon an piblik. Byen ke maladi a, se pa nou ki fè l, men si nou fè yon prevansyon, sa ap vle di yon pakèt bagay. Fòk nou evite, evite pou nou pa atrape maladi sila. Deja, mwen rete kwè mwen ba nou anpil konsèy, gen plis toujou, men mwen konnen nou konnen plis ke sa m ba nou yo. Dakò? Men, m ap mande nou pou nou fè anpil anpil prekosyon. Paske mwen pa ta renmen nou youn ki gen chans gade videyo a e ki pa gen chans gade videyo a tou viktim de maladi. Malgre se maladi, maladi se sou kretyen li dwa tonbe, jan nou konn di a, li va tonbe sou pyebwa. Men kanmenm, ann eseye fè anpil pridans ak maladi sa ka fè raj. Sanzoubliye pou m pa di nou pou nou mande God la pwoteksyon li. Apa de tout sa m sot di nou an, dènye eleman sa m di nou an, dènye mo sa m di nou an, dènye bagay sa m di nou an, priye God la pou ki li pwoteje nou. Kote nou gen dwa fè yon pakèt prevansyon, nou genyen, nou yon senp ti neglijans, nou kapab genyen, men avèk pwoteksyon divin de Jezi, nou rete kwè nou kapab, nou kapab rete net, maladi a pa penetre nan nou ditou. Pou m fini, m konnen nou deja, yon pakèt nan nou, nou gen yon pakèt strès k ap ravaje nou, nou sou sispens, maladi a fè raj, e kote ke mwen vle pataje yon ti blag avè nou, kote ke lè m pandan m t ap ba nou konsèy, nou t ap tande m avèk atantivman. Kote ke m gen yon blag sou kowonaviris tou. Yon blag. mwen envante. E m konnen nou strese, men m konnen pandan m ap ba nou konsèy tou, m ap tou pwofite ba nou blag pou ke nou ri, nou chase estrès. Vwala, se te de zanmi. De zanmi kote yo tande maladi kowonaviris. Epi tout sa m sot di nou pou nou te prete, pou fè prevansyon yo. E nèg yo vle fè yo. Nèg yo vle fè prevansyon kont maladi sila. Kote ke nèg yo ap fè yon pakèt prevansyon, nèg yo ap chache bagay pou achte, pou lave men nou, nèg yo ap chache manje met nan lakay yo pou evite pede al achte bagay, tou sa moun ap pede manyen nan makèt. Epi nèg yo vle achte alkòl, tou sa, savon likid epi kach-nen. Men, gen youn nan nèg yo, lè l al achte kach-nen, li pa jwenn. L al nan premye biznis, li pa jwenn. L al nan dezyèm biznis, li pa jwenn. L al nan twazyèm biznis, li pa jwenn. Misye pa janm dekouraje. Misye pran machin li, l al byen lwen. Misye al achte kach-nen an avèk likid. Lè likid, jèl pou l pase nan men. Pandan ke misye ale, men misye jwenn bagay yo vre. Pandan misye jwenn bagay yo, men pou a sèl rezon misye ap peye bagay yo pli chè ke kote l te pase pa avan yo. Kote lè l te pase pa avan yo pa gen. Kote ke misye reziye l pou l peye yo a pri yo mande a, paske bagay yo ra. Misye achte yo. E vwala, pandan ke misye pral nan travay nan demen maten, epi se konsa misye arive pran yon kach-nen kote misye te panse se yon kach-nen li pran, epi misye se yon kotèks misye pran, li mete nan bouch li. Se pandan misye ap chache kòd pou l pase dèyè tèt li, li pa kapab jwenn, li pa ka jwenn okenn kòd, epitou misye se yon bwat kotèks misye te achte pou kach-nen. Deja, m p ap fè yon pakèt ekla ri nan blag la, se ke m rete kwè w ap touye tèt ou a ri la. Tchao, pòte nou byen. Gad konsèy yo epi pou ke nou kapab pwoteje tèt nou. Tchao.